Byen, nou salye tout moun. A la glwa de Dye. Donk, nou vle moutre ou fason, donk, si ou ta vle fè yon bèl sandal met nan pye ou, ki se sandal makrame. Donk, nou vle moutre ou, nou chwazi aswè a pou moutre ou, oubyen apremidi a, depandaman de kote ou ye. Nou chwazi moutre w, donk, fason pou w kapab fè yon bèl sandal met nan pye w. Donk, pou fè sandal la, w ap bezwen fil makrame a. Depandaman de koulè sandal ke w vle a. Ou konprann? Donk, si pa egzanp, m ap fè yon sandal woz e nwa, donk m ap itilize fil woz e nwa. An atandan, kòm se pa sandal woz e nwa ke m ap fè, se yon sandal an ble e wouj ke m ap fè. Donk nan entèval sa, donk m ka itilize nenpòt fil. Donk sa, gen anpil moun ki rele l baton, ou konnen se Ayisyen nou ye, men sa rele moul nan sistèm nan. Donk w ap bezwen 2 grenn klou jan w wè sa yo ye la. Donk pa bliye se bòs ou ye, tout bòs toujou gen santimèt yo. Ou la? Donk w ap bezwen santimèt la donk pou w kapab kontwole donk ki kote dwe plase grenn klou yo. Mwen, m plase grenn klou pa m yo a 30 santimèt. Ou konprann? Gen moun ki mete a 25 santimèt, gen moun ki mete a 28, mwen m mete pa m nan a 30 pou tout kalite sandal. W ap bezwen